gwo menas prezidan Repiblik Dominikèn nan, mesye Luis Abinader fè sou Ayisyen pou ane 2025 lan. Yè dimanch 2 fevriye a, misye fè yon deklarasyon kote ke li di konsa ke nan matyè imigrasyon, gouvènman Repiblik Dominikèn nan gen yon tèm esklizif, kote ke li fè konnen ke nan semèn k ap vini la, li pral ogmante pèsonèl imigrasyon nan lari a, kote ke li fè apèl a tout sektè pou yo kolabore, de sektè edikasyon an, agrikilti, konstriksyon, tou sa. Li mande pou tout antreprenè k ap kontrakte Ayisyen pou yo sispann kontrakte Ayisyen. Paske bagay la p ap dous pou yo, imigrasyon ap gen aksè pou yo pile tout kote, antre tout kote san okenn restriksyon. Menm nan lekòl. Sa vle di, nou deja wè ke menm an tèm dedikasyon, li p ap dous pou Ayisyen an Repiblik Dominikèn, selon deklarasyon Prezidan Luis Abinader te fè yè dimanch ki se te 2 fevriye a. Nou deja konnen yo menm y ap sibi yon kriz migrasyon tou kote ke prezidan ameriken an Donald Trump deja depòte milye de Dominiken. E sitou ke prezidan Donald Trump òdone gouvènman Potoriko a pou depòte Dominiken. E yo deja depòte yon pati deja. An Potoriko la nan moman la, Dominiken yo pè sòti pou y ale menm nan travay akoz ke y ap sibi menm sa ke yo menm y ap fè Ayisyen sibi an Repiblik Dominikèn. E Prezidan Repiblik Dominikèn nan li menm, nan deklarasyon l, li di konsa ke li pral vin ak nouvo lòd ki pi efikas pou bay pi bon rezilta an tèm depòtasyon. Li menm l ap maltrete Ayisyen, pandansetan l ap egzije Donald Trump pou trete Dominiken yo ak respè e dignite. Bon, se yon bagay nou deja konnen. Nou pa konn kilè l ap pran fen, men m deja di nou deja ke Repiblik Dominikèn li pa yon opsyon pou nou menm jenès ayisyèn nan. Ou menm ki lòt bò a, fè pridan, e ou menm ki ap antre tou deja konnen ki trètman ke w pral resevwa. Mwen renmen nou anpil.